Bonjou, bonswa, fanatik mwen yo, kòman nou ye, kòman nou ye? M espere ke nou tout anfòm, sa pral depann nan kilè n ap gade videyo sa. E m vin di nou mèsi pou sipò nou a chak grenn fanatik mwen yo ki gade chak videyo ke m lage, ki pran tan nou pou nou gade videyo m yo. E m renmen nou anpil. Menm jan m renmen tèt mwen, konsa m renmen nou tou. Paske m ret kwè gen yon maladi, yon epidemi k ap fè aktyalite nan peyi a. E m vin mande nou pou pran anpil prekosyon avèk maladi sa. E pa bliye tou mwen gen yon gwo sipriz pou nou jodi a. Mwen gen yon gwo sipriz pou nou. E n gen anpil atis avè nou nan kay la la jodi a. N gen Wawawa la avè nou tou. E Wawa parèt pou moun yo wè w. Fanatik yo nou konnen m deja mwen menm non pa m se Wawawa. Tout moun konnen l. Fanatik yo espesyalman 30 segonn pa la nan kay la. Mande moun yo pou yo abòne avèk chanèl YouTube la. Anplis, fanatik yo m ap di nou mèsi dèske nou prete nou sipò nou. Atansyon nou jis pou nou mete nou kote nou ye la. E m panse nou mèt espere gen bagay nan wout k ap vini. Gen bagay, gen anpil bagay k ap vini. E nou gen anpil aktris avè nou nan kay la la jodi a. Sipriz mezanmi, n ap prezante pwogram aktris yo. Pou n pale de moun yo ki nou gen yon maladi deyò k ap fè. Ya bon, kout sa monchè, sa e bagay k ap fè aktyalite nèt monchè. Pou moun yo pran prekosyon pou yo lave men yo, epi tou itilize alkòl anpil. Ou sa m di w la? Itilize alkòl, pa bay moun lanmen, evite foul moun. Ya mwen mache avèw. Non, on kesyon de salye a pye kounya ki genyen. Salye a pye, a pye, Epi, an palan de sa, se medam yo pral pote plis konsèy pou nou kijan pou nou itilize yo mezanmi. Pa rapò jan n ap fè fwotman avèk moun. Epi n ap prezante youn an premyeman. Pil limena, pil limena. Bay, bèl moun sèlman, bèl moun nou gen nan kay la la mezanmi. Se nouvo, nouvo. W ap di moun yo kòman w rele. Bonswa, non pa m se Victoria. Jodi a, m vin fè yon ti pale ansanm avè nou pou yon ti konsèy ke yon maladi ki deyò a kounye a k ap fè aktyalite, se coronavirus. Ya, yo mèt pale, moun yo ap konprann, yo se Ayisyen. Kòman pou nou pran prekosyon avè moun ki bò kote nou. Mari nou, nou pa dwe bo avè l, e pa bo pou nou pa bo avè l. E si l vini, fò l benyen anvan, lave men l byen, apre sa w ka bay bèl akolad a mari w. Men, pou kounya la, e si w gen alkòl, savon, ou lave men w. Maladi a yon maladi ki alèji avèk cho. Si l Itilize kote cho, sa vle di kote cho a pi bon pou nou. Vle di kote cho a vin pi bon pou nou moun mwen yo. Maladi a pè kote frèt. Maladi a pè kote cho. Ok, ok. La, l ap vin pi bon pou nou. Gade pou nou wè si n a fè sa. Paske fanatik yo renmen nou anpil. Anpil alkòl. Abòne avèk chanèl YouTube la. Tankou vyann bwa kochon, kannèl nou gen la. Pou nou fè aktyalite a, kounya m pral pase w. An palan de sa, cheri mèsi anpil. Nou gen yon dominikèn n ap prezante tou. Li pa pale kreyòl tèlman byen. Men n ap Men n ap prezante l. M panse n ap eseye konprann li tou. Men cheri ou mèt vini, m panse fanatik yo ap konprann ou. Ou mèt prezante l. Sa se moun ki fèk antre nan staj la mezanmi, pa pale. Gen bagay. E prezante w avèk fan yo. Ok, buenas tardes, buenas tardes mi gente, ¿cómo están? Mi nombre es Naila. E fò ti jan pale, ti jan pale pi fò pou moun yo ka. Yo le estoy informando a ustedes que se cuiden bien, a sus hijos, hogares, que se cuiden bien, porque hay una enfermedad que vive andando ahora que se llama coronavirus, que laven sus manos bien antes de comer, antes de cuando salgan del baño, que laven sus manos y sus hijos, que se lo cuiden bien. Porque esa enfermedad está matando muchas personas. La gente lo cogen por chercha, pero no es una chercha, es de verdad. Porque que se cuiden bien, porque así como yo me quiero a mí, yo quiero a ustedes también. Eso es lo que yo le informo hoy, ya ustedes saben, que se cuiden bien y laven sus manos donde hay frío. Eso, la enfermedad llega más rápido. Donde hay calor, tú sabes. No llega. Mezanmi, fò pale kreyòl, fò eseye pale kreyòl. Fò pale kreyòl avèk moun yo, pou yo ka konprann, Paske mwen di nou, paske maladi sa se yon maladi ki trè frajil. Paske lave men nou byen avèk savon anvan nou manje. Paske maladi sa se Kote frèt. Se kote k frèt li antre. Li antre, men kote k cho li pa antre. Mwen enfòme nou. Nou kwida nou byen paske lavi a se li menm. Paske si nou pa kwida tèt nou, pa gen moun k ap kwida nou. Veye tèt nou byen paske maladi sa a se yon maladi ki vini kòmsi pou l fin ale mond nèt. Paske maladi a nan tout lemond, tout kote nèt, tout peyi nèt li ye. Mezanmi, fanatik yo pran prekosyon, pran prekosyon paske nou renmen nou anpil, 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 anpil. Malgre lòt atis yo ki te la, lòt atis yo ansanm avè nou. Epi espesyalman m ap salye 30 segond, menm ke l pa la, se bout patnè pa nou, e li lan pakou ansanm avè nou. Mister Joe, cheri, one love, mwen pa bliye w. Epi mezanmi, Nou gen ti pastè nan kay la. E sa fè n ba ti pastè la paske se li k ap filme pou nou. Ya, ti pastè se li kameraman nou nan moman la. Mister Joe pa la, e bon. M la, m la, m nan kay la. Bon, fò n ta fè wè ti pastè sa wè. Anplis, moun ki pa konprann yo, yo ka kite kòmantè paske nou konnen Dominikèn nan pale espanyòl pou moun ki pa konprann yo. Nou mèt kite kòmantè epi sa nou pa konprann, m panse m ap tradui pou nou, ok? Menm ke m pa fò, men m panse. Moun mwen yo, pa pran sa pou jwèt. Sa pou jwèt, sa se tout bon li ye, pwoteje tèt nou, pran tout Pa pran sa pou jwèt. Epi an palan de sa, se pa moun n ap wè pou yon sèl jou non, e aktris nou an, moun ki fenk antre, gen sipriz, abòne, pataje epi pral gen bagay. On love tout fanatik yo. Yes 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 men ti pastè nan kay la e mwen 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 fanatik mwen yo sa fè anpil tan n pa wè n pa pale men m espere bon jou kanmenm fòk nou te wè fòk nou pale monchè rezon k fè nou vin la jodi a vin fon ti pale bon medam mesye dam mwen yo gentan pare deja yo vin bay pote anpil konsèy pou nou konsèy yo pote pou nou yo m swete ke nou aplike yo. Yo bon pou nou. So, lave men nou, pa fwote a moun, e sispann bay moun lamen, pa bo a moun nenpòt jan, e lè nou sot nan lari, toujou lave men nou, fè pwòpte, ou konprann? Lave men nou ak savon, achte e. Alkòl, alkòl, alkòl la bon anpil. M te gon ti bagay la, m ap montre nou kòman. Sitwon tou, sitwon an bon anpil anpil. E ti alkòl sa a, li bon pou nou anpil. Sa rele manita limpia. Pa mete men nou nan zye nou, pa mete men nou nan bouch nou, nan nen nou. Epi tou sa yo, lè n ap lave men nou, lave men nou byen, tout fwèt dwèt yo lave men, ou konprann? Itilize manita limpia, li bon anpil. Sa a li bon anpil pou nou. Nou ka achte yo, men nou pa Mezanmi pwoteje tèt nou byen, se nou pou pwoteje tèt nou, si nou pa tankou moun ki gen jenjanm, jenjanm nan bon anpil pou moun. Epi tou medam yo, medam yo ki gen fo zong yo, silvouplè koupe zong nou poutèt gras la ka rete anba zong nou, poutèt maladi sa se yon maladi ki frajil anpil, anpil, anpil. Depi nou santi nou pa alèz, eskize, depi nou santi nou pa alèz, chèche ale nan yon klinik, klinik la bon pou nou, chèche yon doktè, poutèt doktè a ka di nou sa pou nou fè. Kijan pou n itilize kò nou, kijan pou n, poutèt yo konsilte nou pou yo ka fè egzamen pou nou pou yo ka konn sa n genyen. Dèfwa nou gen dwa gen yon bagay nou ka panse e maladi a, epoutan se pa maladi a pou n pa kite l aji sou nou twòp. Mezanmi pa neglije fè sa. Ou t ap di yon bagay ou ka pale kounye a. Ok, mwen menm sa enpòtan anpil nou, ou konnen kijan pou nou veye tèt nou paske m renmen nou anpil. Se paske Sa k fè m ka pale la jodi a avèk nou paske mwen deside pou m, jan w wè m renmen tèt mwen, mwen konsa m renmen nou tou anpil. Mèsi fanatik yo mezanmi, nou abòne, nou abòne, abòne epi pataje videyo a, n ap jwenn bagay, n ap jwenn bagay, nou pral lage bèl bagay pou nou epi nou gen anpil, anpil bèl moun avè nou nan kay la jodi a, nou gen anpil, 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 anpil bèl moun nan kay avè nou jodi a, jis nou fè ti videyo sa pou nou di moun yo abòne, pataje videyo sa. Ok. Mèsi anpil fanatik yo. Kontinye abòne, kontinye gade videyo yo, kontinye pataje. Mèsi anpil, mèsi, mèsi anpil ankò, mèsi, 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 mèsi. E la nou p ap regrèt. Konprann, nou p ap regrèt. Fanatik yo, nou gen pou nou pot bagay pou nou wi. Ret branche, n ap vini. Lage l nan fyèl li. Lage l nan fyèl li.